Gade eta m nan yon lari menn, mwen se yon jèn, depi m maten m poko manje menn. Vi sa pa dous menm, m pa wè sa pou m fè non, m pa wè si pou m moute, si pou m desann non menn. O Bondye. Anyen la non menn. M gen lontan pa bwè san menn, bagay sa. Ma gade sa m genyen menn. Rive, rive kot ti Jak la papa. Manje pou 30 dola, m pa achte non papa. Pa gen bagay konsa menn. Afè n pa jwenn manje a menn, bliye sa menn. Gon vwazin bò lakay la menn, graten boule manzè yo gou anpil menn. N ap fini fin manje, manje, manje a papa, m ap toujou kraze. Konnen lavi ti jèn pa dous. Non, depi lè nou chita nou 3 misye toujou dèyè bagay menn. Non, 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 pa ka di sa ou damou tou. Pa ka di sa ou damou. Non, m ka konprann ou damou tou. Ou pa damou wi. Wi, men. Ba, yo, misye anraje nèt tou wi. Hein? Nan mitan nou la, mesye. Non, fòk ou jere sa, baz. Wi men, fò a ka djab, fò a ka djab. Konnen m pa kwè nan bagay sa yo. M pa kwè menn. Bon, ou di pou m al kay dyab. Bon, men ou menm, kisa k ap pwouve m pou m kwè? M pa kwè ke lè w kòmanse gen lajan w a vin ban m respè, tande. Bon, mwen menm. Mwen m di w sa, mwen Ti Jan ki di w sa. M pa gen pwoblèm, Ti Jan. Sa yo. Jis m bezwen konnen yon anj tankou w. M jis bezwen konnen kèk enfòmasyon de ou. Yon anj. Men wi, sa t gen ankò cheri? Ki enfòmasyon w bezwen ankò? Bèl timoun tankou w ka nan ba gym. Bèl timoun tankou m, kòman sa? Ey, e bann sou chyen. Ah, e sa w di m? Ok.